On est en train de transformer la barrière. On vient juste d'arriver et Kézilòm est là. Kézilòm se atis pa m. Kézilòm vin bay baryè a, lakou an, on nanm. Kézilòm avè m depi omwen 17, 18 an. Kézilòm se yon moun ke m renmen anpil e m renmen travay li anpil. Videyo sa, se yon before and after. Men kòman baryè a ye. Sa se son ami, c'est un apprenti ki ap aprann metye an tou. Kézilòm pral chanje baryè sa nèt. Ret branche, n ap wè sa nan lòt ti moman. Se konsa nou valorize atis lakay. An pasan, fò m di nou, tout lakay mwen se Gézilòm. Sa se baryè a, m ap kite nou la. Talè n ap wè ki finish li genyen, se sèten. Men an atandan, ban m ba nou yon ti ide de sa Gézilòm fè pou mwen deja. Sa se youn. Se Gézilòm. Se Gézilòm ankò. Se Gézilòm toujou. Se Gézilòm ankò. Se Gézilòm toujou. Gézil est partout chez moi. Ça, par contre, c'est le Voy. C'est le Voy Exil. Ça, c'est Gézilòm aussi. Voilà, se yon ti ide. Epi ret branche, ret branche nan zile a, pou nou ka wè kòman sa ap fini. Ki finish li pral ye. E vwala sosyete. Mezanmi, Zile Varyete yo, jan nou ka konstate l, Ebyen wi, n ap kontinye. Ou sot wè baryè a, lè Gézilòm te fèk kòmanse. Gézilòm pa pou kò l kounye a, li gen yon ti zanmi ki vin ba l yon kout men, se Sony. Di bonjou Sony. Anfòm? Ap fè yon djòb, bon bagay. Bon, jan m sot di nou an talè a, Gézilòm se atis pa m, se moun pa m. Talè a nou sot wè baryè a. Nou wè, sa poko menm fini. L ap fè, sa w ap fè la Gézil? W ap fè yon M ap mete baz la. Baz. Mete baz yo, aprè sa m al fè dizay yo. Ok. Bon bagay. Bwonze baryè a. Wi. Paske m kòmanse depi lè baryè a, m pa ka di blanch, li pa t blanch. Ah, ou konnen, Gézil. Ou pa t konprann. Ou konnen konsa m ye nan zile a. E kòman ti zanmi w lan rele, Gézil? Jacques Widmay ki se yon elèv Gézilòm ki vini ba li yon koudmen nan transfòmasyon sa n ap gade jodi a. Paske mwen menm, lavi pa m fèt de kilti lakay, li fèt de nanm, li fèt de zèv ki sot nan kè. E Gézilòm, jan m sot montre nou deja, nou wè tout anndan kay mwen se li. Bon, gon premye kote m te rete, se te li. Ebyen m vin la, m di Gézilòm, fò gen touch ou nan kay lan. E se sa Gézilòm vin fè la, l vin chanje lakou an. Nou wè kòman baryè a ye la. N ap retounen ankò nan lòt ti moman. Chak etap yo, m ap fè nou viv yo. Gézilòm pa t konnen non. Sa se yon ti sipriz m pare pou li. Pou Gézilòm pataje a tout moun. Gézilòm au travail du commencement jusqu'à l'achèvement d'on zèv anba je nou. On sèl Gézil. Aprè sa, n ap ba ou nimewo kontak. Tout jan ou ka kontakte Gézilòm. E pa entèvyou n ap fè la. A yon lòt bagay n ap fè la. On ti zafè zile. Rete branche pou nou wè kòman rès baryè a ap ye. Mèsi tout. On continue, madame, messieurs, c'est le processus de transformation de Gézilòm. Ça, c'est un tambour que le Doudou m'a offert il y a de cela déjà 2, 3 ans. Gézilòm te kòmanse yon travay sou li, pa t fini. Jodi a, m met men sou li pou l fini. Bon, koulè Gézilòm yo atè a toujou. Nou te wè kòmansman baryè a. Men kòman sa kòmanse ye. On ti lide, wi, on ti look, on ti look. Epi se douvan kou dèyè, wi. Se douvan kou dèyè. Konprann, se recto verso. Gézilòm mwen la. Ou ka ta panse m bliye. E ti moso pa ti moso n ap pran bagay la, Gézilòm. Fò nou montre moun yo la. Moun nou yo transfòmasyon an du début jusqu'à la fin. Ok, n ap kite atis la travay. Nou konnen fò n pa twò deranje atis la nan enspirasyon li. N ale wi, n a wè aprè. N a di m sa nou panse aprè. Pa gen pwoblèm. E pa ou menm Gezilòm, e fanatik yo. Ou menm gentan konn sa w panse, ou li nan tèt ou li ye. Li nan tèt ou tou, pa vre? Bèl trase. Mete koulè, mete koulè nan zile a. E sa l ye. N ap rewè talè wi, lè travay la fini. Nou vanse fini, n ap vanse. Et le travail qui continue, sonje m di nou se etap pa etap m ap pèmèt nou wè travay Gezilèm. Nou wè chanjman, m p ap montre n plis. Ret branche pou fen travay la. Epi, èske m ka di fen? Pa gen fen non ant mwen e Magezilòm. Se yon kòmansman k pa gen fen, paske fò m di w, mwen e Magezilòm, se omwen 17 an d'amitye. Sa vle di, se pa ti bagay non. Nou soti lwen. Hein? M p ap montre n tout. M ap sere rès lan pou nou wè mèvèy la. Hein? Le tableau d'ensemble. Gezilòm. N ap genyen trè byento pou nou pale a Gezilòm. Nou pa fè anpil entèvyou non. Tout byen nou byen. Nou ka kontwole wi. Men nou zanmi anvan tou. W ap gen tout sa w ta dwe konnen sou Gezilòm, kote l soti, e depi kilè l ap fè travay sa, epi kisa k enspire l. Si m pa ajoute, gen de fwa m gen dè zide ase biza lè m pataje avè l, e l toujou egzekite. Donk Gezilòm se yon moun, si w renmen lakilti, si w renmen lar an jeneral, se yon moun fò w gen non l, nimewo l nan kalpen w. N ap wè pou suit la. À très bientôt. Et voilà, amis téléspectateurs, fanmi zile, zanmi zile, gason kou fanm, m te pwomèt nou, nou t ap gade du commencement à la fin. Men zèv lan fini, hein, alò, sa pral depann, wi. Li fini Gezil. Mèsi anpil. Félicitations Gezilòm. Bon bagay. M ap anrejistre. Merci beaucoup. Wi, e alò Gezilòm di tout moun ki ta renmen sou baryè lakay yo, lan mi lakay yo, oubyen nan biwo, peu importe, paske Gezilòm fè desen tout kalite pou nenpòt ki tip enstitisyon, e pli pwofesyonèl, mwen pwofesyonèl, tout jan. Ou kapab kontakte Gezilòm, e l ap vini a domisil, l ap vin travay pou ou. Gezilòm, di moun yo rapid kòman pou yo kontakte w pou yo jwenn bèl travay sa. Pou kontakte Gezilòm, ou mèt tape nimewo 36 84 13 94 44 41 99 13. W ale twò vit Gezil, ale, sa se 2 nimewo, pa vre? 2 nimewo se 36 84 13 94 44 41 99 13. Mèsi anpil frè m, ou konn lanmou m pou ou, ou konn respè m pou travay ou. Ou voye zizi kontan, ou fè zile an bèl, e kounya m ka di, m nan lakou an. Ou merite plis ke sa. Mèsi anpil frè m, à très bientôt. Pa ezite, rele Gezil, n ap kontan. Hein, peinture sur tissu tou wi, fò m di nou sa wi. Sur tissu, peinture tout kote. Depi w bezwen koulè, rele Gezil. Ewa. Oh, Gezil, kot moun ki te ede w lan? Widmay. Widmay! Oh, Widmay, ou pa ka pa la, Widmay. Vyen, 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 cheri, vyen, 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 vyen. Vyen, Widmay, hein? Nou prale fò n fè transmisyon sa. Vwala. Wi, fò pa kenbe l pou ou. Alò, Gezilòm ap fòme Widmay. Widmay, premye fwa avè m, e p ap dènye fwa non, mande Gezil. Avè m, on fwa, se tout rès fwa yo. Felisitasyon, hein, m kontan rankontre w. E se premye ane w oubyen? Ok. Ki laj ou? Waw! Li vann tablo. Ou fò pou tablo montre m, hein? Fò. Ayayay, bon bagay. Men felisitasyon, la relèv asire wi la. Enben m kontan wi, m swete rewè nou trè byento nan Zile an, paske Zile an se sa l ye. Hein, se emisyon, se mete valè. Wi. Nou tout nan zile a. Mèsi anpil. À très bientôt. Ok. Mwen menm tou. Ok, m te pwomèt nou, wi, Gezilòm prale, fò m di nou sa. Vwala. Kounye a mwen menm m pral deyò avèk nou. Paske m te di nou se te andedan kou deyò. Enben vwala le travail. Men travay lan, toutafè. Epi, bon m fon ti fèmen pou nou ka wè pi byen. Un petit moment, voilà. Donc, le travail final avec Gezilòm, li bay sa, madam, mesye. Sa se deyò a, e nou anndan deja. N ap di ewa pou Gezilòm, felisitasyon pou atis lakay. Mwen menm, nou konn fòmil mwen, depi l bon, mete prezan pou mwen. N ap kore lakilti, n ap kore tout sa ki bon k ap fèt lakay. Pour la diversité et la culture, nou tout nan zile a. N ap wè trè byento nan zile a. Nou gentan konn dekò a, anyen pa chanje, se menm lanmou an. Se te avèk nou Franzy Siméon, fanm sou zile. Ewa. Bye bye!